Se Canal Plus Afrique. Wi. Se pa paske Lafrik la pou di, ah, e Canal Plus. Se Canal Plus kanmenm. Wi, mwen wè enfòmasyon an ke Real Madrid mete misye an vant. Byen ke fò nèg ta vini sou Marca. Wi, m pa wè li sou Marca, men sa pou moun konprann sou dosye sa. E kle a, kle pòt la pa nan men Vinicius jodi a. Se nan men Real li ye. Li nan men Real pou 2 bagay. Li nan men Real paske pwojè Real Madrid li pat janm pwojè, li pa Vinicius ki te janm mèt pwojè Real. E 2, egzijans salaryal Vinicius ap fè Real Madrid la, sezon 2024-2025 la pa ba l lejitimite sa a. Si w ap pran an mwayèn sou 3 dènyè sezon yo, li ba l lejitimite a. Paske li kontribye nan 2 Lig dè Chanpyon. Klè, nan 2 Lig dè Chanpyon pou Real Madrid. Men 1, avèk Mbappé ki vin nan Real Madrid, pwojè a se pwojè Mbappé, c'est le projet de Kylian Mbappé. E se Perez ki pran pozisyon l klè pou Mbappé a. Sa pou moun konprann. Perez antoure de Santiago Solari, Sanchez, Calafat, epi El Buitre, Butragueño. Se moun sa yo ki gen plizyè nan moun sa yo. Tout se timoun ki ret avèk. Ki pa t wè vini Mbappé an de bonè apre tout sa k pase an 2022 a. Men sa pou moun konprann, se pa moun sa yo ke yo vote. Socios yo vote Perez. E Perez kòm pèsòn, se li k konprann pi byen aspè ekonomik, marketing nan ak spòtif la. Berlusconi, apre Santiago Bernabéu, se li ki te vini a bagay sa, paske sa pou moun konprann, gon peryòd Milan AC, chak ane l pran yon sipèsta mondyal, e lè Perez vini an 2000, se te Los Galacticos. Se Perez. Sa vle di politik spòtiv ki gen anpil marketing, ki di marketing gen anpil lajan, pandan n ap rete nan spòtif la. Ebyen, depi lè Mbappé vin nan Real Madrid, malgre gen plizyè moun nan bòd Perez lan ki pa t dakò, se te pwojè Mbappé. Se te pwojè Perez, wi. Se te pwojè Mbappé. Sa vle di a inisye pa Perez. Vinicius pa t tèt de gondòl, pa t tèt pwojè misye. Kounye la, vin jwenn sezon 2024-2025 lan, Vinicius pa bay tèt li lejitimite sifizant, endividyèlman palan, ki genyen repèkisyon sou kolektif la, ki fè yon ti sezon, epi vin gen egzijans salaryal pou gen menm salè avèk Mbappé, Real Madrid pap bay Vinicius 30 milyon ewo a. Konbyen l ap touche? 20. Sa di l mande yon ogmantasyon de 50 pousan. Ya. Sa di l pap ba l 30 milyon ewo a. Menm lè m konnen m gon jou m ap mouri. Vinicius ap gen 30 milyon ewo si e sèlman si misye fè yon boom pou sezon 2025-2026 lan, epi gen rezilta endividyèl, gen rezilta kolektif, tout moun wè ke se Vinicius, lè sa, lè l vin sou tab la ankò, l ap gen 30 milyon ewo a. Men Vinicius sa, ki fè yon ti sezon sou le plan endividyèl, au regard de sa ke l te bay an 2024. Kolektivman palan, Real Madrid fè yon ti sezon, egzijans salaryal sa l p ap pase. E ki di egzijans salaryal la p ap pase, se 2 bagay, se swa ke jwè la li menm li pèfòman, l a retounen vin negosye, oubyen Real Madrid vann li kounye la, pou Real Madrid fè kòb, oubyen ke jwè la li menm li kite Real Madrid au terme de son contrat. Donk, pati sou baz sa e kòd lan li pa nan men Vinicius, li nan men Real Madrid. E Real Madrid bay tèt li lejitimite sa pou di ke se li menm ki enstitisyon an, li p ap dakò nèg sou tèt li. Men Vinicius pa bay tèt li lejitimite li menm pou l di Egzijans salaryal m ap fè la, sezon 2024, 2025 mwen an pa bon. De ce fait, se Vinicius k ap pèdi. Èske jwè a pa met tèt li menm nan yon pozisyon li menm tou pou l konnen ke yo p ap ba l sa? Li konn sa menm, se espre l fè pou yo kapab vann li. Bon, amwen. Paske Vinicius sou mache a, se pa Rodrygo, pral genyen yon pakèt moun k ap. Amwen ke jwè lan, amwen ke jwè lan li menm li enkoyeran nan pawòl li. Vinicius, lè l fè gòl yo, li fè konsa. Epi l di w li menm, Real Madrid se klèb vil, li vle fè tout rès vi l nan Real, li espere ke Florentino Perez ap gen menm pozisyon avè l pou fè vi l nan Real. E sa l te toujou di. Misye toujou di li menm li vle fè vi l nan Real, Real Madrid se klèb kè l. Kounye a ant sa misye di avèk sa k aksyon k ap poze se m pa konnen. Men le joueur, le concerné toujou di sa. Jwè lan li menm se dwa l pou l egzije. Sa Vinicius fè a li pa gen anyen e de mechan. M ap travay nan yon enstitisyon, mwen jije mwen gen valè, mwen ka fè egzijans salaryal. Men kounyela, gen yon bagay ki rele timing. Timing nan pa favorab ak Vinicius, li plis favorab ak Real Madrid ki se klèb k ap ba w lajan an. Lè ou pa reponn ak atant sur le plan individuel e pa gen repèkisyon sou kolektif la, lè w al fè egzijans lan, yo pral di w timing nan pa favorab avè w. E jodi a nou pa bay tèt nou manti, timing nan pa favorab avèk Vinicius. E sa m di w, jwè a gen dwa konnen. Mentnan, si l sou mache an la, nou pa bay tèt nou manti, y ap, kit an Ewòp, kit an Arabi Sawoudit, y ap fè foli pou li. Y ap ba l sa Real Madrid pa vle ba li pou le moman. Premye bagay la, e, jwè a konnen, jwè a konnen, e, jwè a konnen ke ogmantasyon l mande a pa posib, men se espre l fè. Èske se pa yon kabriyòl l ap pete klasik? Tankou m ta di w la, m pa pral nan goumen avè w pou m di men sa m merite, men mwen menm mwen di ke ban m ogmantasyon, sinon m gen dezan kontra avè w, menm si w pa mete m jwe w ap peye m. Wè. Non, Real Madrid pap fè l sa. Real Madrid pa janm nan sitiyasyon sa pou bagay pa mete jwè a jwe. Vinicius ap jwe e nan Real Madrid. Dayè li sou kontra jiskan 2027. Sa vle di misye gen 2 sezon nan Real, 2025, 2026, 2026, 2027. Li gen 2 sezon nan Real Madrid. Donk, apati de janvye 2027, li ka kòmanse siyen avèk klèb ke l vle gratis. E Real Madrid, nou pa bay tèt nou manti, pap janm foure tèt li nan yon sitiyasyon konsa pou l kite Vinicius ale gratis. Sinon, m pa konn klèb sa. Klèb sa ke m konnen, m konn istwa klèb sa. Jan moun yo renmen depi ti konmkonm ap goumen a berejèn. Real pap janm mete Vinicius nan yon sitiyasyon pou l al gratis. On moun pa menm bezwen panse a bagay sa, ke Vinicius an 2027, si pa jwenn yon antant ak Real Madrid pral gratis. Real Madrid ap vann Vinicius. Ou konprann? Depi yo pa ka jwenn antant. E kòd long nan se Real Madrid ki met plis kòd lan bò kote l. Paske Vinicius se yon ti sizon. E pwojè a pa t janm pwojè Vinicius. Se pwojè Mbappé. E se Mbappé k ap touche 30 milyon ewo. Yo pa jije nesesè ke Vinicius gen dimansyon pou l touche menm lajan a Mbappé. Sa ka pike w fò, sa ka fè w fache, sa ka fè w tonbe sur les nerfs, men se yon verite ke dirijan Real Madrid yo pa jije Vinicius gen dimansyon an pou l touche menm lajan a Mbappé. Se klè. Kòman m se enstitisyon, kòman m se Vinicius, mwen se yon gwo jwè nan Real Madrid, mwen gentan fè tout sa pou Real Madrid. Epi w ap di m ke m pa merite kòb sa, al travay. Epi wa retounen. Wa retounen vin jwenn mwen. Sou tab negosyasyon. Sa son mank de respè monchè. An fonksyon de. Se bagay frekansite. An fonksyon de randman w. An fonksyon de randman w. Bagay n ap pale la se bagay Garnacho. Se bagay pou Garnacho, se bagay pou. Pou Endrick. Pou Endrick. Al travay, wa tounen pou vin pale lè w ban m bon kanè. Men non. On nèg ki Lig dè Chanpyon 2024 se sou do l li pote l, li bay li. Li fè gòl ki bay Lig dè Chanpyon 2022. Plis ke 100 gòl nan Real. Meyè jwè Lig dè Chanpyon. Li 100 gòl? Li plis ke 100 gòl? Plis ke 100 gòl nan Real, li fè plis gòl ke Ronaldo, li fè plis gòl ke Bale m kwè. Plis ke 100 gòl nan Real. Lig dè Chanpyon, li meyè jwè. Li fè gòl ki bay katòzyèm Lig dè Chanpyon. Epi egzijans salaryal. Epi al travay wa tounen. Men non. Bon, kounye a la, fò w gade ogmantasyon an. Kilè kontra a te renouvle? Kontra a renouvle an 2023. Jisteman, 2023 pou 2027. Pou 2027. Ya, sa di 4 an. Wi. Men antretan. A 2 zan, toujou konsa, a 2 zan, prèske 1 an de kontra, fòk ou. Fòk ou renouvle. Fòk ou renouvle, paske apre sezon sa, l ap rete 1 an. L ap rete 1 an. Nan 1 an an, nan mwatye sezon an, an janvye, l ap kapab negosye, siyen kote l vle. Kote l vle, egzakteman. Sa ke Real Madrid p ap bay, p ap bay Vinicius opòtinite. Se swa ou jwenn antant lan, men nan antant lan, nou mèt klè, Real Madrid p ap bay Vinicius 30, li p ap bay Vinicius 30 milyon ewo. Avèk repons, fòk ou al ogmante pèfòmans ou. Ogmante pèfòmans ou vle di, pa chanpyon sèlman non. Fò ekip la chanpyon, ou se yon gwo aktè. Oubyen menm lè ekip la pa chanpyon, men ou menm de manyè pèsonèl, pèfòmans ou ogmante. Tankou jan Mbappé te ye la sou sezon sa. Klè, klè. Ou ka al batay pou meyè bitè, meyè pasè. Tout moun wè ke ou pran nivo, ou pi bon. Ekip la t ap chanpyon. Klè. Non, sa vle di, pou mwen, se yon mank de respè. E sa pou moun konprann, Real Madrid 1 p ap bay Vinicius 30 milyon ewo a. Donk, dan la lojik, nan kòd rèd sa, se Vinicius k ap pèdi. E si jwè lan li menm, de manyè pèsonalite l, l al dakò touche kòb ke Real ap ba li an, pèsonalite l fwete. Li tou dakò otomatikman se lyetnan w ye. E sa l ap bay wi. Mwen mande on kòb. Lòt kote ka ban mwen l. Ou di w p ap ban mwen l. W ap ban m sa w vle a. Pandan m kwè ke mwen gen dimansyon pou m touche sa ke m mande w la. Alò, e pa sa w vle a non, sa w te gen sou kontra. Wi. Kounye la, wi, ou di m w ap kenbe menm bagay la. Egzijans salaryal w ap fè an la, l pa pou mwen. Gen yon lòt ki gen 30 milyon ewo, m p ap ba w menm kòb avè l. Epi mwen menm, mwen retounen sou biwo a, mwen di mwen aksepte ak 20 milyon ewo a li pou m touche. Li klè otomatikman, pèsonalite l fwete, l ap klè otomatikman ke ofisyèlman se yon lyetnan w ye. Bon, mwen m pa wè kijan, nou nan sitiyasyon nan mòd bolye de non retou. Paske m pa wè, jan w di l la, m pa wè kote jwè a pral pase pou l asepte, ni klan pa li. Asepte vle di ke, kon la lè mwen k ap tcheke w, ou pa ka vin mande m kòb sa paske kote w te ye a pa ba ou l. Yo pa, yo di w pa vo kòb sa, pa mwen menm m p ap vin lonje l ba ou. Se nan bagay sa m pa wè. Alò m ap pale w de si misye rete. Men si l pa rete l ale, bon kon al ka yon lòt kote k tcheke li ka di men ki kòb li vle. Se pou kòb sa m pa t vle siyen la, ou menm si w ap ban mwen l, m pa gen pwoblèm. M ap dakò m vin jwe pou ou. Bon, antoulèka, se yon feyton ki sipoze pran fen anvan sezon an demare. Tout anndan sezon an, feyton sa pral rete. Kon èske jwè sa gen mantal e moral pou l mennen batay sa sou teren Real Madrid ap mennen l avè l la? Èske jwè sa gen mantal pou sa? M pa konnen mwen. Paske patizan l yo di se balon dò yo pa ba li k fè li tou dejwe. Ay blag. Bon, e sa patizan l yo di, se moral la k kraze paske li te balon dò, yo pa ba li l, yo ba Rodri l. Se sa k fè l pa, li ane sa l fè yon ti sezon. Ke nèg la gen nivo oubyen l pa gen nivo. Ban m di nou yon bagay sou pawòl sa. Mwen menm, m pa fè pati de moun k ap vin chache ekskiz. Se menm jan. Nèg la lage kò l nan vòlè la, epi. Li di w se peyi a k pa bon fè l vòlè. Mwen menm, m pase anpil mizè nan vi m, poukisa m pa t vòlè? Ou gen mizè w pase, poukisa w pa t vòlè? Se yon kesyon de, se yon kesyon de ou te vle fè bagay la, ou jis pwofite de yon ti bagay la, epi ou tou al vòlè vòlè w, ou tou rantre nan gang ou. Se menm jan. Ki laj Vinicius? Vinicius gen 25 an. An bon lojik, Vinicius rete 10 an foutbòl. Men kòm se brezilyen li ye nou konnen koutim, tradisyon Brezil, li rete 7, 8 an max, sa vle di m di 32, 33 an. Kòm brezilyen an li menm, li dire de vi l pi kout ke dire de vi yon ewopeyen jan l konpòte l li menm. Sa vle di se yon nèg ki rete 7, 8 an foutbòl, wo nivo. Donk, balon dò se pa la fen de ta vi, se pa fen vi w. Ou pa balon dò, ou pa balon dò. Wi, mwen menm pèsonèlman, 2024 Vinicius se te meyè jwè du mond pou mwen. E yon vòt pa ka kraze karyè w. Kounye la a, e se la a, mwen menm m te di yon bagay, sezon 2025, 2026 lan, li pral yon sezon krisyal nan rès karyè Vinicius. Paske gen 2 sezon anndan sezon 2025, 2026 la. Koup du mond 2026 la se yon sezon li ye li menm. Paske se yon sezon 7 match ki ka bay balon dò. Se yon sezon li ye. Paske tout moun k ap goumen pou balon dò yo, se yon sezon. Men koup du mond la an swa se yon sezon anndan yon sezon. Kounye la, genyen Vinicius nan Brezil. Paske bagay Vinicius Brezil lan, li pa yon bagay pou moun annik rete w brè konsa non. Misye medyòk nan Brezil. Misye medyòk, pèfòmans medyòk nan Brezil. Kounye la jwè lan li menm gen pou devwa, kòm li te fè yon gòl ki bay kalifikasyon, li gen pou devwa kontinye arive jwenn repè li avèk antrenè sa ki se Ancelotti, epi al jwe yon gwo mondyal pou di ke peryòd nwa Vinicius nan Brezil lan fini, menm lè Brezil pa ta chanpyon. Kounye a, yon Vinicius ki fè yon gwo sezon sou le plan endividyèl, ki gen repèkisyon sou ekip lan gen tit, ki fè yon gwo mondyal, la, moun ap dakò ke se te yon move moman. Men kounye la m pa ka annik rete epi m tou pran sa kòm yon alibi pou m di bon se e kounye la e si an 2025, 2026 li pase akote? Kounye a m pral di ke non, mwen menm m gen de zekskiz m pa pran paske jwè lan se pwofesyonèl li ye, li nan wo nivo a, li gen anbisyon l, li gen rèv li e sa pa kapab yon bagay ki kraze karyè nèg la si nèg la li menm li pa t gen yon anbisyon ki ale odela. Se kounye a ki anbisyon w te gen? Si ou te gen yon anbisyon kout, se l ap konsa. Men si w gen yon anbisyon pou w ale pi lwen, e pa yon kesyon de balon dò ki fè ke ou pa sa. Jwè lan jis pa bon sezon an. Kounye a, a li menm pou l rebondi, ke m kwè l gen potansyèl pou l rebondi. Kounye a, se mantal li ki pral fò avèk tout sitiyasyon ke l ap viv la pou li, pou l gade kòman ke l ka rebondi.